Que la grâce et la paix de Dieu soient avec vous tous. Nou salye nou dans le nom de Jésus-Christ. Donk, se toujou yon plezi pou ke nou reponn a randevou ebdomadè sa. E n ap toujou di yon gran mèsi a tout byenneme ki tande odyo nou yo epi ki pataje l avèk yon lòt moun, yon zanmi. Mwen panse e ou travay e ou p ap rete konsa non, san w pa touche, e ou fè pati travay pa m lan tou, e donk se kòmsi m ta di w w ap travay ansanm avè m, w ap travay, n ap travay ansanm, paske yn fwa ke m fè l, ou tande l, ou pataje avèk yon moun, se yon travay li fè. Mwen salye zanmi YouTube nou yo, Bondye fè gras ministri. Alò, toujou, Tit chapitre 2, le vèsè 11, ou konnen depi plizyè lendi, nou t ape pale de la grâce de Dieu, e tèks sa a, nou li l souvan, li di, car la grâce de Dieu, source de salut pour tous les hommes, a été manifestée. Lendi a, nou te li vèsè 12 la, li di, Elle nous enseigne à renoncer à l'impiété et aux convoitises mondaines et à vivre dans le siècle présent selon la sagesse, la justice et la piété. Alò, nou te pale la grâce de Dieu kòm pwofesè. Alò, nou te di gras la, se yon pwofesè. E gras sa a, li anseye nou, premyèman, pou nou renonse, renonse à l'impiété. Epi dezyèmman, aux convoitises mondaines. E dezyèm pati nan tèks la, e vèsè 12 la, e li di, alò, premye vèb la, se le vèb renonser, nan premyè pati a, dezyèm pati a, se à vivre. Alò, e pa bliye, la grâce de Dieu, e kòm pwofesè, li anseye nou dabò, premye matyè li anseye nou, se renonse. E premye matyè a. E anndan matyè sa a, genyen de antite li mande nou pou nou renonse, se renonse à l'impiété et aux convoitises mondaines. Donk, yn fwa ke Bondye fè nou gras, nou resevwa la grâce de Dieu, kounye a gras la, li pa rete konsa non, men li se yon pwofesè, epi li anseye nou pou nou renonse. Dezyèm vèb la se à vivre. Gras la, li anseye nou pou nou renonse, li anseye nou pou nou viv. Renonse, jan m te di a, l'impiété epi aux convoitises mondaines. Kounye a li di, lefèt ke nou renonse, se kòmsi mwen ta di ou voye jete, e ou wetire e konvwatiz, lenpyete. Kounye a, gras la di non, ou pa kab rete konsa. Kounye a, li anseye nou à vivre dans le siècle présent selon la sagesse. E frè m ak sè m yo, nou bezwen sajès, wi, pou nou viv, sitou nan syèk prezan an. Paske syèk sa a, se yon syèk ki vrèman, m ta di, demode, se yon syèk ki vrèman pa bay bon egzanp ditou, pa vini avèk bon egzanp ditou, paske syèk prezan sa, se syèk kote moun pa respekte moun, syèk prezan sa, se kote tout bagay ki te moral, yo vin imoral, e tout sa ki te imoral, se yo ki vin moral. Donk, se sa syèk prezan an li vini avè l. Men, kounye a, la grâce de Dieu, antanke pwofesè, kounye a li di nou, se à vivre dans le siècle présent. Kòman pou nou viv syèk sa a? Kòman pou nou viv syèk sa a? Syèk demode sa a, syèk demoralize sa a, syèk mwen ta di, tout sa k te bon yo vin mal, e tout sa k te mal vin bon. Kounye a gras Bondye, kounye a li ap anseye nou kòman pou nou viv syèk sa a. Donk, la grâce de Dieu se yon pwofesè, li anseye nou pou nou renonse à l'impiété et aux convoitises mondaines. Kounye a lè n fin renonse, epi kounye a li di se à vivre. dans le siècle présent selon la sagesse. Premye bagay, gras la di pou nou viv selon la sagesse. Et effectivement, dans ce monde pourri, dans ce monde dépravé, nous avons besoin de la sagesse. Paske san cette sagesse-là, l ap difisil pou nou viv nan mond sa a. L ap difisil pou nou kenbe estanda kretyen. L ap difisil pou nou kenbe la personnalité chrétienne. Donk, se sa k fè li ekstrèmeman enpòtan pou ke nou viv selon la sagesse. Li ekstrèmeman enpòtan. E yo di la sagesse est un attribut de Dieu et une qualité spirituelle. Et le don de sagesse est l'un des sept dons de Lespri Sen qui permet de discerner le bien et le mal. Byen, e gras Bondye, li pa ka fin mande nou pou nou renonse à l'impiété, renonse aux convoitises, men kounye a pou l pa ta ban nou bagay kenbe nan men nou. Li di non, lè nou fin renonse, kounye a fòk nou gon bagay pou nou fè. Kounye a li di se à vivre, à vivre kòman? Dans le siècle présent selon la sagesse. Men sajès la, se yon atribi, se yon atribi de Dye. Donk, lè w se moun Bondye, Bondye pa ta ka pa mete nan ou sa n ta rele sajès la ki ekstrèmeman enpòtan pou nou kapab viv nan mond sa. Paske pa bliye, yo di sajès la, lè l nan nou, kisa li pèmèt nou fè? Li pèmèt nou disène, li pèmèt nou dekouvri le bien et le mal. An en mo, m ta di, pèmèt nou konnen kisa ki byen, kisa ki mal. Nan 1 Wa chapitre 3, le verset 9, w ap wè lòske Bondye aparu a Salomon, w ap wè Salomon, kisa l te mande Bondye? Li te di Bondye, ban nou sajès. Li di Bondye, ban mwen sajès, paske pèp sa a, li nonbre, pèp sa a, li anpil, m pa bezwen lòt bagay, ban mwen sajès. Ou konnen, piske sajès la se atribi de Dye, yo di demann sa a, li te fè Bondye plèzi. Li te fè Bondye plèzi, e o pwen tèl, w ap wè, Bondye di, piske se sa w mande m, ou pa mande m richès, ou pa mande mwen pou m elimine ènmi w yo pou ou, ou mande m sajès. Salomon était très intelligent. Entèlijan, sa n kapab dekouvri nan demann Salomon an, Salomon, li pa wè tèt li, li wè Bondye. Paske pa bliye, li mande Bondye pou ba l sajès pou mennen pèp la. Paske pèp sa a nonbre. E kèl bèl demann! Kòmsi ou senpleman, ou pa wè tèt ou non, ou wè Bondye. Paske Salomon, li pa wè ènmi li yo, li pa wè kòmsi fòk li genyen gwo mwayen nan men l. Li pa wè sa, men li di, Bondye, sa m bezwen, ban mwen sajès, e paske pa bliye sajès la, se yon atribi de Dye. Frè m ak sè m yo, li difisil pou fè levanjil si w pa gen sajès lakay ou. Li difisil pou fè levanjil si ou pa genyen sajès lakay ou. Paske lasajès li ekstrèmeman enpòtan pou w viv lavi kretyèn, ou bezwen sajès. E se sa k fè nan syèk prezan sa a, li mande pou saj. Li mande pou saj, paske, pa bliye, paske sitou, byeneme sa yo, ki te la avan nou, alò m ta di nos anciens, moun ki nan 70 an, 60 an, 70 an, e poukwa pa 80 ane, e menm plis. E lè yo gade, lè yo t ap fè yon konparezon de tan yo te ye avèk tan kounye a, se lajounen avèk lannuit. Se de bagay ki diferan. Gen tout yon abim ki antre de tan sa yo. Paske vrèman, se yon tan kote moun pa respekte moun. Se yon tan kote, jan m te di a, tout sa w te konnen ki te byen nan tan k pase a, men kounye a, lè w fè l, se yon mal. Se yon mal li ye. Donk, ou bezwen sajès. E Salomon, ki te entèlijan, li di Bondye, m pa bezwen lòt bagay non pou m mennen pèp la, ban mwen sajès. E se sa k fè Jezikri, nou fin resevwa gras la, kounye a gras la, li ki kòm pwofesè, kounye a lè l fin anseye nou pou nou renonse a lenpyete, pou nou renonse o konvwatiz mondèn, men kounye a, li nan syèk sa a, li di kounye a, à vivre dans le siècle présent. À vivre, m ta di à vivre nan tan sa a. À vivre nan tan sa a, selon la sagesse. Selon la sagesse. Paske pa bliye, jan m di a, sajès se yon atribi de Dye. Kan ou gen lakay ou sajès, li pèmèt ke ou kapab non sèlman disène, men ou kapab fè la différence entre le bien et le mal. E n'était-ce pas sajès sa a Bondye te mande, Salomon te mande Bondye? Lòske jijman sa a te vin devan Salomon, se sajès Salomon ki te pèmèt li, li te sòti avèk yon solisyon ki favorab, yon solisyon ki apresyab kote tout moun te dakò lòske manman timoun sa a, li te genyen, li te dòmi sou pitit li nan mal dòmi li, li touye pitit la, epi li fè separasyon, li pran sa k vivan an nan men lòt dam lan, epi li mete sa k mouri a. Men, dam lan, li te rekonèt sa, li rekonèt sa se pitit li. E sa k mouri a pa pitit li. Men, vakam ap fèt. Epi, sa li rive devan Salomon. Alò, toujou nan 1 Wa chapit 3. Li rive devan Salomon, epi bon, kounye a Salomon pral retranche. Paske Salomon te bezwen konnen kiyès ki vrè manman pitit la. Sajès ke Bondye bay Salomon. Ebyen, Salomon, e koute, Salomon di, enben, oke, bon, pa gen pwoblèm, m pral retranche. M pral retranche, apporte-moi une épée. Donk, m ap touye ti pitit ki vivan an, epi m ap bay chak moun yon bò. Epi moun ki gen pitit ki mouri a, li di, o, pa gen pwoblèm, mon roi, pa gen pwoblèm, wi, ou mèt fè l, wi, ou mèt fè l, ou mèt fè l. Epi lòt la, li ki se manman pitit la, li di, wa, ou mèt ba li l, ba l pitit la, w pa bezwen fè pitit la mal, ou mèt ba li l. E finalman, Salomon di, men manman pitit la. Donk, sajès ke Bondye bay Salomon, li te pèmèt li sòti avèk yon solisyon ki te akseptab, yon solisyon ki te agreyab aux yeux de tout le monde. Frè m ak sè m yo, si sajès sa pa t enpòtan, gras Bondye pa t ap anseye nou. Se paske sajès la li enpòtan pou nou viv nan syèk sa, epi Bondye li menm, kisa li deside? Li deside pou ke li ban nou sajès. Pou ke li ban nou sajès pou nou viv byen nan mond sa a. E Salomon, li te mande Bondye sa. Èske w konn pran yon ti tan pou mande Bondye sajès? Paske pa bliye, sajès la se youn nan don, nan sèt don Lespri Sen bay la. E se li, e m di sajès la, lè w genyen l, li pèmèt ou disène le bien et le mal. Li pèmèt ou konprann ki kote verite a ye, ki kote mansonj lan ye. Li ekstrèmeman enpòtan pou ke mwen ansanm avèk ou pou nou genyen sajès. Paske yo di, sajès la tou, yo di se kalite de quelqu'un qui fait preuve d'un jugement. Salomon te fè sa, d'un jugement droit. E yo di se kalite de quelqu'un qui agit avec prudence et modération. Donk, frè m ak sè m yo, lè w saj, w ap viv. Moun ki saj pa mouri avan lè. Moun ki saj li pa tonbe nan diskisyon konsa konsa. E dayè, moun ki saj la, li pa nan diskisyon ak moun. Kote moun ka nan diskisyon avè l, men li menm, li pa ladan l. An en mo, moun ki saj la, se yon moun ki jwe ki pè gaye. Lasajès, lè w gen sajès, kisa li mande? Li egzije ke ou pèdi. Men, se pa ou, ou pa pèdi vre non. Men ou pèdi pou w ka genyen. Paske sajès la se sa li mande. Donk se sa k fè li ekstrèmeman enpòtan, jan tèks la di a, e gras la li anseye a, li di li anseye nou pou nou viv nan syèk sa a selon lasajès. Wi, frè m ak sè m yo, li ekstrèmeman enpòtan e menm se yon enperatif pou ke nou genyen lakay nou lasajès. Paske nòmalman depi ou anndan gras la, ou pa ka pa saj. Paske sa yo don Sentespri a bay la, li se pou lè kretyen. Donk ou pa ka kretyen, ou pa ka legliz pou w pa saj. Donk ou pa ka legliz pou pa gen lakay ou bon jijman. Jan yo di a, kòmsi se yon moun k ap toujou fè prèv d'un jijman dwa. Donk moun ki saj la, li pa nan paspouki. Moun ki saj la, paske lasajès ki sa l fè, li ede w a mete kote bagay la ye a, se la w mete l. Lasajès, li pa nan pasyalite. Non. Lasajès pa nan spasyalite. Lasajès, kote bagay la ye a, se la l ap mete l. E se sa k fè li ekstrèmeman enpòtan pou ke mwen menm ak ou, pou nou gen lakay nou sajès. E nan Pwovèb, chapit 8, vèsè 17, li di, Pwovèb 8, e vèsè, pa vèsè 17 non, men pito Pwovèb 8, vèsè 11. Tande, Pwovèb 8, vèsè 11, li di, Car la sagesse vaut mieux que les perles, elle a plus de valeur que tous les objets de prix. Ou konnen, yon moun ki ta konnen, swa ki pran meday dò, ki pran yon gwo pri, men li pa depase sajès. An mo, lè w saj, ou gen lavi nan men w. Paske pa bliye, tèks la di la sagesse, hein, li di, car la sagesse vaut mieux que les perles. Elle a plus de valeur que tous les objets de prix. Plus de valeur. Donk, frè m ak sè m yo, lè w gen sajès lakay ou, w ap viv. La sagesse, li, ou konnen la sagesse ka ede ou konkeri lemonn. Lè w s on moun ki saj, ebyen, lasajès, kèlkeswa otè moun nan te ye a, ebyen, depi w gen sajès lakay ou, ou kapab desann li, paske se travay sajès sa. Paske sa, jan tèks la di a, li di, la sagesse, li vaut mieux plus. Li di la sagesse vaut mieux que les perles. Vaut mieux que les perles. E li di, elle a plus de valeur que tous les objets de prix. Frè m ak sè m yo, zanmi m yo, li ekstrèmeman enpòtan, si ou manke sajès, se pou w mande Bondye sa, pou l distribiye avè w lasajès, paske la grâce de Dieu li anseye sa. Paske, jan m di a, nan syèk prezan an, li mande menm pou nou viv, li anseye pou nou viv selon lasajès. Viv selon lasajès, paske syèk sa a, jan m t ap di a, se yon syèk ki demode, syèk sa a, se yon syèk ki vrèman deprave, donk nou bezwen sajès. Nou bezwen sajès kèlkeswa kote w pase a. Ou bezwen sajès nan travay ou ye a. Ou bezwen sajès nan lakay ou. Ou bezwen sajès legliz la. E piske se ak moun w ap dil, ou bezwen sajès. Paske se sajès k ap ede ou travèse lèzenpas difisil. Sajès ap ede w travèse lè moman difisil. Moun ki saj pa soufri. Li difisil pou rive yon kote pou wè yon moun ki saj ap soufri. Non, sa pa egziste. Paske pa bliye, lè w gen sajès sa, se atribi Bondye menm ou genyen, paske se sa k fè Bondye li envesti sajès. Sinon, li pa t ap di sa, li di w, e gras la, li mande menm, li anseye nou menm, li fòme nou menm pou ke nou viv nan syèk prezan sa selon la sajès. Li ekstrèmeman enpòtan pou ke mwen menm ak ou nou viv selon la sajès jan Salomon te fè l, n'était-ce pas, Salomon te mande sajès la a Letènèl, lòske Letènèl te vini a li menm nan vizyon an, ebyen, n'était-ce pas sajès sa a, Salomon pa t ap kapab fè jijman sa a. Men, paske lè w saj, se Bondye menm k avè w. Paske pa bliye, lè w saj, se Bondye menm k ap gide w. Lè w saj, se Bondye menm k ap oryante w. Se sa k fè li ekstrèmeman enpòtan pou ke mwen menm ak ou, nou gen lakay nou lasajès. Pòl di, La grâce de Dieu, source de salut pour tous les hommes, a été manifestée. Epi li, elle nous enseigne à renoncer à l'impiété et aux convoitises mondaines. Epi dezyèm matyè a se à vivre. Kòman dans le siècle présent, kòman pou m viv nan syèk prezan sa, selon la sagesse. Donk, yo di souvan, si w manke sajès, ou manke yon pakèt bagay. Paske sajès, l ap ede w travèse moman difisil yo. Sajès, l ap ede w travèse moman nwa yo. Se te yon plezi pou ke nou te nan randevou sa. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Bòn joune, bòn semèn. A la pwochèn.